Waw, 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 gade yon gran lam de pizza madan Barbecue sot òdè pou mwen. Gade yon kaka mesye, madan Barbecue òdè gran lam de pizza, li òdè chicken, ou konprann sa m di w lan, li òdè wadè, tout bagay. Madan Barbecue pa menm Ozetazini non, jis an Ayiti wi li ye. Gade, ban m fon ti pale avè l pou nou. Ey, gade, madan Barbecue. Wi cheri. Gade, mèsi pou pizza w sot òdè pou mwen la. Pa anyen cheri. Yo, gade yon istwa mezanmi, w ap itilize kòb Barbecue ta sipoze ap achte bal pou l al nan gè avèk zam epi w ap òdè pizza pou gason k ap konyen w. Men li di m mèt fè sa m vle ak kòb lan. Yo, ou konnen ou se yon gran lam de bouzen madan Barbecue, ou bouzen anpil wi. E pa sa w renmen? Gade, yon vèmin ou ye, gade, m p ap rele w madan Barbecue ankò non, m pral rele w Vèvè. Alo Vèvè? Oh Seigneur, madan Barbecue bouzen anpil. E gade madan Barbecue, m pa ta vle kòmsi se kòb nèg yo ap fè nan kidnapping ke w ap òdè manje mwen la non, m pa vle moun yo di konsa ke m manje nan kòb kidnapping mwen menm. Non baby, e pa kòb kidnapping. Ok, paske mwen m pa sipòte kidnapping, ou konprann mwen, m t ap tou di w retire 3 de mwa Satan car il est écrit. Ou la avè m? Wi chéri. Ok. So men Barbecue di w ka fè sa w vle ak kòb li ba ou yo? Men wi. Ah ok ok. Ah men gade misye te konyen w yè swa? Non cheri m pa konyen avè l ankò se ou menm m vle. Oh ou pa konyen avè l ankò epi l ap ba w kòb? Yeah. Oh waw. Menm. Menm bwa l menm bwa l ou pa souse? Non. Ok. Li manje koko w? Oh e sa m t ap di, li t ap jwenn rès dechay mwen nan tou koko w. Anmwey yo, madan Barbecue jis an Ayiti ap òdè manje mwen nan otèl la. Paske ou konnen m pou kont mwen nan otèl la, kòm li pa la pou l fè manje mwen, ou konprann sa m di w lan? So li jis òdè manje mwen. That's some crazy shit, yo. L ap itilize kòb mari l ki se Barbecue, chèf gang G9 la. Yo, nèg G9 yo still pa ka fè m anyen. Nou wè madanm yo ap òdè manje mwen epi m ap konyen nèg yo. Non, non, m p ap konyen nèg yo non, m ap konyen madanm nèg yo. But m ka konyen nèg yo si yo vle wi. Ou konprann sa m di w lan? Èske w t ap dakò cheri? Non. Poukisa? M vle w pou tèt mwen. Pou tèt ok cheri. E gade m ap antre an Ayiti lòt semèn tande. W ap vin wè m? Yeah, m ap vin pran w. M ap voye nèg 400 mawozo yo vin pran w nan baz nèg G9 yo pou yo pote w vin jwenn mwen nan otèl, nan menm otèl nou te ye a. Ok? Wi bebe. Ok cheri. Gad bagay mesye. Gad istwa. Epi cheri, bon, yon lòt bagay m ap tou di w, lè nou fin, lè m fin manje, m ap fè yon ti bat, m ap anvi fè yon ti bat laponyèt wi, ou ka fè yon ti bat lapon krèk avè m? Wi bebe. Ok, w ap jis met krèk ou sou ekran, w ap bat li, w ap woule tèt krèk ou, epi mwen, m ap bat laponyèt. Ok? Wi. Ok, fè yon ti alsiyis pou moun yo real quick. Wè. Site non m, site non m, fò site non m wi. Eli. Oh shit, yo, m pral kraze yon laponyèt la. M pral byen manje. Ou wè sa m di w, menm si m pou kont mwen, m pa pou kont mwen. Li la an espri. Madanm Barbecue la an espri. Awey! Kaka mesye. E pou moun ki pa konn kiyès Barbecue ye, Barbecue se chèf gang G9. Yon gwo gang. Gwo gang danje. E wè nèg yo di yo danje. Yo danje pou moun yo danje. Barbecue se chèf gang G9, yon gran lam de bandi. Polis swadizan di ap chache misye, but yo konn kote misye ye, yo pa janm al pran l, anpil moun pè misye. Ou pap janm wè yon moun derespekte nèg G9 yo oswa Barbecue janm renmn derespekte nèg yo, paske nèg yo pa ka manyen mwen menm. Tout moun pè yo, esepte Ilay Kreyòl. Ou paske mwen menm se yon chèf mwen ye. Ou konprann sa m di w lan? M se chèf dè chèf, m se, si nèg yo bandi mwen m pi bandi ke nèg yo. Ou la avè m? So e sa misye ye. So mwen map konyen madanm misye, byen konyen madanm misye, madanm misye ap voye pizza pou mwen, ou konprann sa m di w la, tout bagay. Jis an Ayiti, saloprez la ye. Bouzen bouzen vre mesye. But anyways, de toute façon, si nou anvi fè kòb sou stock market lan, menm jan avè m, ou konprann sa m di w lan, jis voye yon mesaj pou mwen, m ba nou klas lan kijan pou nou fè kòb sou stock market la, ok?